Reginald Ladouceur e Rock Juvens Clavel ki se prezidan Lig Foutbòl Pòdepè a, ikonpri Reginald Ladouceur. Mesye, m kontan gen nou sou Parantèz Media. E senkyèm edisyon Interzone, prezans ou nan vil Pòdepè, li eksplike kisa, e mesye Reginald? E se yon plezi pou m la ansanm avèk ou. Prezans mwen nan Pòdepè, se yon vizit eksploratwa. Se premye fwa ke Brana ap patisipe nan Interzone. Nou vini an pèsòn pou ke nou kapab wè kòman sa ye sou tèren an, kòman anbyans lan ye, kòman vibe la ye, ki bezwen ki genyen nan chanpyona e kòman ke nou kapab sipòte. Se pou la premyè fwa Brana esponsorize yon konpetisyon ki ap fèt nan peyi a? Non, se pou la premyè fwa ke Brana li prezan nan Interzone. A tit de rapèl, aktyèlman Toro nan 11 chanpyona nan tout peyi a. E Interzone se youn nan chanpyona, pi gwo chanpyona ke n ap esponsorize. Donk la nou pran yon desizyon di olye ke n rete nan biwo a distans, n ap resevwa foto e videyo, la nou vin sou tèren pou n gade kisa chanpyona ye, kòman ke l ye, sa n ap viv dèyè telefòn nan pou n kapab konprann li pi byen, e se rezon sa ki fè ke nou la jodi a. Nan ki nivo ou panse Brana kapab ede foutbòl la sitou nan Nòdwès e avanse vè lavan? Premye bagay la se yon debi. Donk jan w ap di an, sou senkyèm edisyon, Brana la li menm depi plis pase 50 an, se premye fwa ke nou la. Donk yon fwa ke gen yon debi, kounye a se gade kisa bezwen yo ye. Donk la nou pa rantre nan pwomès, nou pa vini ansanm avèk yon kaye de lis ki tou fèt. Nou gade kisa bezwen ye, kisa nou menm nou kapab ofri, men sa ki si, se youn nan aktivite favori e priyoritè de Brana e sitou Toro nan moman aktyèl la la. E nou swete ke l kontinye konsa. Il est vrai que le football c'est le sport roi du pays, mais il y a tant d'autres disciplines. Poukisa se nan foutbòl la nou chwazi e nòmalman envesti, oudimwens nou chwazi pote tèt nou kòm sponsò? E san ke m pa devwale estrateji m bay lòt konpetitè, men le football c'est le sport le plus populaire. E n ap dakò ansanm avèk moun Pòdepè ke chanpyona entèzòn se pami pi gwo evenman ki genyen nan vil la. Donk, pou ke nou kapab konprann moun yo, nou kapab entèraji ansanm avèk yo, n ap vin chache kote ke yo prezan. Donk, nou pa sèlman nan foutbòl, men pou kounya, se foutbòl la ke nou derape, e nou espere ke lòt disiplin yo ap vini pa la swit. E nòmalman, antant ou avèk lig foutbòl la, se yon bagay ki ta pral fasil, kòman èske ou ta pral pwosede pou te kapab rive patwone nòmalman e senkyèm edisyon sa? Anfèt, li te trè fasil paske se nou menm ki ale vè lig la. Donk nou sèlman gade ki kote k ap fè yon bon travay nan peyi a ki ta bezwen sipò. Petèt yo pa konnen pou yo te frape pòt nou oubyen yo te fè l avan yo pa t jwenn repons, nou menm nou ale vè yo menm. Donk se Brana ki kontakte lig la atravè TSBP pou ke yo kapab gade kòman ke nou kapab sipòte chanpyona sa nan peyi a. Kòm reprezantan Brana dirèk nan depatman Nòdwès la, atant ou se kisa l ye e aprè konpetisyon sa, oudimwens kisa ki aryè plan patwonaj sa? Premye bagay se ke chanpyona sa se yon reyisit. Entèzòn, popilasyon Pòdepè satisfè e answit ke n kapab agrandi l avèk TSBP ki nan vil Pòdepè. Nou swete ke kominote sa kontinye grandi, TSBP, Entèzòn, e gen pwochèn aktivite k ap vini nan jou k ap vini yo. Nan ki lòt sektè daktivite nou panse patwone e envesti ankò nan depatman Nòdwès la, mizapa de foutbòl la? A tit de rapèl, Brana envesti nan plizyè domèn. Nou gen Malta H Génie, pa egzanp, ki se yon konpetisyon ki fèt nan rejyon Nò la, kote ke n ap envesti nan lekòl, nan edikasyon. Nou envesti nan spò moto avèk TSBP, nou envesti nan foutbòl, gen kote nou fè maraton, nou fè siklis. Donk sa pral depann vrèman de kisa ke jèn yo menm yo bezwen kòm aktivite sen, Brana li menm evalye posiblite a e ke l akonpanye yo. Vwala, mèsi mesye Ladouceur. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk ou. Prezidan Rock Juvens Clavel, di nou non, kòman èske ou ta pral pwosede pou ta kapab jwenn esponsò sa a e nan men e Toro? Bon, e m panse se esponsò a ki e ki vin jwenn nou e sa fè m plezi anpil. E sa montre ke lig foutbòl lan ap travay, konpetisyon an ap fè chimen li, paske se pa nou menm ki te ekri Brana, se yo k vini. Se yonn nan premyè satisfaksyon m. An kontrepati, il est vrai ke Brana ba ou e Toro kòm sponsò, e an kontrepati kisa Brana ap tann nan men nou? Bon, se vann konpayi a, se vann konpayi a, moun yo konsome Toro. Se sa, e pwodui Brana yo, tankou Prestige, Toro, e se sa, epi anyen ankò. Vwala. Èske Brana pwomèt nou nan pwochèn konpetisyon nou pral gen pou nou òganize, yo ap akonpanye nou? Bon, wè zanmi an gentan di w sa, e jan ke l antre anndan an la, li pa panse se Ayiti l ye, paske teren an bèl, teren an pwòp, moun yo debake, se yon bèl aktivite. Paske sponsò a kisa l bezwen? L bezwen wè gen ke pwodui ap vann, e pwodui a vann anpil sou teren an. Vwala, vwala. Antouka, e bòn kontinite prezidan. Mèsi anpil e m remèsye Parantèz tou k leve sanksyon an paske sa fè plis pase 18 mwa m pa pale sou Parantèz. M panse jodi a m kontan anpil e m ap pale sou Parantèz aprè bon m felisite administrasyon k leve sanksyon an. Vwala, pou n fini nèt, pou n fini nèt prezidan. E pandan ouvèti konpetisyon an gen anpil moun ki te plenyen pa rapò a pri match yo. Ki estrateji nou ta pral itilize pou ke nou te leve pri a ki te ale alawos e jounen jodi a nou mete l nan yon nivo ki plizoumwen akseptab? Non, gon difamasyon ki fèt E se ouvèti an ki te 500 goud, men lari a di se tout match yo ki 500 goud. Se sa k fè nou pase vitès siperyè a, piske w konnen nou konn sekrè a, e match yo 150 goud. Mèsi prezidan. Mèsi anpil, Parantèz Media.